Sa imajine w nan mwens ke 4 an, misye arete plis ke 65 mil bandi nan peyi l ki se El Salvador. Yeah. El Salvador se te youn nan peyi nan Amerik Latin nan, apre lè w pale de Brezil, ou pale de Venezuela, ou pale de Kolonbi, ou wè se te youn nan Amerik Latin nan ki te gen plis vyolans, plis moun ap tiye moun, plis vòlè. Men, lè misye pran pouvwa sa li menm, misye poze kandida a la prezidans, lè misye prezidan peyi sa, li di se fini pou li. Vyolans lan, bandi, li pa nan jwèt avèk bandi, e l pa nan jwèt avèk pèsòn moun. Se tande misye ap tande yo di gen òganizasyon entènasyonal, gen dwa imen, gen dis, gen dat. Dabò, misye te nan yon konferans avèk moun dwa imen, avèk Nasyonzini, misye te fè yon deklarasyon ki te tranble tout moun. Misye te di, Si tanto le molesta que nosotros hagamos nuestro trabajo con la delincuencia, que se lo lleven a su país. Sa sa vle di, si li deranje nou tout deranje sa, ke nou pa renmen jan mwen menm m ap jere bandi yo, jan mwen menm m ap maltrete bandi yo, pran yo al nan peyi nou avè yo. Paske li menm li pa bezwen bandi nan peyi l. Ou tande jan nèg gen grenn nan grenn li? Ayiti menm nenpòt ti bagay ki pase ou tande yo di w e dwa imen dis li dat. Misye di l pa nan simagri sa li menm. On moun ki deranje, sa deranje w paske w wè l ap mete lapè nan peyi l, l ap maltrete bandi, l ap bay bandi prizon, l ap fè yo soufri, ou menm si sa deranje w kòm dwa imen, pran yo, vin pran yo El Salvador, al nan peyi w avè yo. Paske l pa bezwen yo li menm, li vle mete on lapè nan peyi l. Mesye gade nèg gen grenn. Ou konnen ou pa ta gen yon nèg Ayiti konsa. Sa bon pou mwen? Misye kreye prizon spesyalman pou nèg sa yo. Sètadi ke pou pa gen pyès posibilite pou yo sove. E misye fè yon bagay ki trè entelijan ankò. Misye kreye kòmsi yon prizon ki se yon konpayi an menm tan, kote ke moun sa yo ap travay pou peyi a. Olye pou al nan prizon an pou annik ap manje san fanyen, misye li mete prizon e an menm anndan prizon sa, li kreye konpayi pou prizonye yo travay pou pèp la, pou prizonye travay pou peyi a, pou ede peyi a pwodui, pou ede peyi a grandi antank yon peyi ke tout moun dwe bay respè. E jounen jodi an la, tout moun bay El Salvador respè. E se youn nan nèg nan tout Amerik Latin nan ki ke pèp li renmen l jan yo renmen l konsa. Sa vle di, misye gen yon 80 a 90 pousan popilasyon an dakò avèk misye, paske l ap pase yon bale nan peyi a, l ap mete lapè nan peyi l. Ou ta imajine w Ayiti ta gen yon prezidan k monte, li ta, bon nou pa t ap menm jwenn 60 mil bandi, paske m pa kwè gen 60 mil bandi Ayiti. Ou mèt tande nèg ap bat kò, ap sesi, ap sela, m pa kwè gen 60 mil bandi. Sof si ta gen yon nèg ki te gen volonte an Ayiti, ti dezòd nou tande k ap fèt yo la, yo pa t ap ka fèt. Nou bezwen yon Nayib Bukele an Ayiti. E misye fè lòt istwa ankò. Misye nan tout istwa prezidan ki pase nan El Salvador, misye se prezidan ki pi jèn. E poukwa pa nan tout Amerik Latin nan, li se youn nan prezidan ki pi jèn. Misye gen sèlman 37 an, l ap fè tout mirak sa a. Ansanm avèk prezidan Chili an, prezidan Chili a gen 37 an tou, men misye li menm, yo plis fokis sou misye, paske misye li menm, li gon lapè l ap mete, li gon lòd l ap mete nan dezòd nan peyi l. El Salvador se te youn nan peyi ki te gen plis dezòd, plis tout sa nou te ka imajine. Men kounye a la se yon peyi ki plis si pou vizite. Tande byen wi, pandan 2022 a la, El Salvador nan Amerik Latin nan, yo klase l kòm youn nan peyi ki pi si pou vizite, ki gen mwens vyolans. Nou konn sa sa vle di? Sètadi ke peyi sa ap resevwa touris san danje. Si nou ta gon moun Ayiti omwen ki ta konbat, menm si l ta 2 3 mil bandi, gwo bandi, ni sa k a vès, ni sa k san vès, m panse peyi nou t ap pran souf, nou t ap gen touris ki vin vizite nou tou, e lè sa a, prezidan sa a, pèp la t ap gade l tankou yon ewo, menm jan yo gade Nayib Bukele tankou yon ewo. M panse an Ayiti nou bezwen yon moun konsa tou, men ki pa pè, k ap di moun dwa imen yo oubyen Nasyonzini, mwen menm sa se lakay mwen, m ap jere lakay mwen. Si ou deranje w jan m ap jere bandi yo, enben pran yo al avè yo. Menm jan misye di l nan diskou l, misye kanpe devan tout moun, devan Nasyonzini, pil prezidan, pil moun reyini, misye di si tanto, si jan m ap jere bandi yo deranje nou, pran yo al lakay nou avè yo. M pa bezwen yo. Men toutotan m la, li gon gè l ap mennen kont bandi. Misye espesyalize l nan sa menm. E misye toujou sou vizit pou l wè kijan y ap fonksyone, kijan bagay yo ap jere nan bandi. Misye kounye a la, li klase l pami prezidan nan Amerik Latin nan ki se youn nan pi bon prezidan nan Amerik Latin nan paske li gon travay ki enòm, ki enòm l ap fè nan peyi l. Tout moun ta renmen gon prezidan konsa, tout peyi ta renmen gon prezidan tankou misye, e misye jiska mentenan, l ap byen pase la, nou poko tande l nan pyès anyen, nou poko tande moun ap leve kont li, nou poko tande moun ap di dis, moun ap di dat de li. So, èske n ap gon prezidan konsa an Ayiti? Oubyen èske n ap gon moun ki gon volonte pou fè yon travay konsa an Ayiti? Paske se sa nou bezwen. Nou pa bezwen anyen ankò an Ayiti. Apre sa, lòt bagay yo ap vini. Men ann atandan la, moun bezwen reprann vi yo pou nou mè mete 2, 3 mil bandi epi nan bon prizon pou yo pa kapab sove. E lè sa nou pral wè peyi a kòmanse pran fòm li. Moun pral kòmanse retounen avèk souri yo. So, nou ta renmen jwenn yon Nayib Bukele konsa pou ta delivre Ayiti nan mizè ke l ap pase a la. Paske nou pa ka viv nan pwòp peyi nou akoz de twa grenn moun, de twa santèn de moun ki mete ansanm avèk de twa ti vagabon pou kraze yon peyi, ki fè peyi a vin envivab, moun pa ka viv ladan l. Se vrèman tris. Donk, m ta renmen konnen èske nèg ki pase Ayiti kòm nan politik yo oubyen ki nan gouvènman yo, èske yo pa konn tande pale de Nayib Bukele? Ede m fè yo tande pale de Nayib Bukele sa, pataje videyo an pou yo ka wè ke si gen volonte, yo kapab. Se sa m te vin di nou nan videyo sa, se tris pou nou wè yon jèn konsa, l ap fè mèvèy sa nan peyi l, alò se bon pou yo, men se tris pou nou, pou nou wè nou pa ka jwenn yon moun ki gen yon men ki di kont moun k ap kraze peyi sa yo, pou nou pa kapab mete yon lapè nan peyi an. Donk, m ta swete moun sa yo, yo ta egzanp pou nou. Nou menm ki ap dirije peyi an, moun sa yo ta dwe egzanp pou nou. Fò n ta gade yo, fò n ta konn istwa yo, fò n tande yo, fò n wè ki jan yo itilize, ki manyè yo fè, ki estrateji yo itilize pou yo mete lapè lakay yo konsa. Nou menm, nou ta va mete yon ti lapè nan peyi Dayiti tou. Se te sa m te vin di n. Bòn sware tout moun e.